Android DBF ki pote yon nouvo tutorial pou nou la, kote ou menm, paske le pli souvan mwen, lè nou fè videyo, lè n ap mete kote pou moutre kòman pou moun nan abòne sou videyo a, nou toujou mete fon vè la parèt, nou pa konn kòman pou nou retire l. Se yon bagay ki trè senp, paske ou menm ki enterese avèk ide a m pote pou ou a, pa bliye like, kite yon kòmantè, epi ou menm tou ki fèk ap pase sou chanèl YouTube mwen an, pa bliye abòne pou lè nou lage yon videyo pou kapab jwenn li. Bon, nou p ap pèdi tan, san pèdi tan, n ap antre nan videyo a. Ou menm ki fèk ap pase sou chanèl la, mèsi, m konnen ou pral abòne e w ap pataje tou. Mèsi. N ap antre nan videyo a kounya la. La m ouvri KineMaster a. M ouvri KineMaster a. La n ap wè KineMaster sa m genyen la. Mwen genyen KineMaster sa san filigrane ladan l. Paske m pa gen remak KineMaster kote ki di KineMaster. Pa gen moun ki konn sou ki aplikasyon m ap travay. Wè sa m di w la? Bon, m panse ke lè m fè montaj videyo, yo pa wè KineMaster a parèt. Ok. M panse ke m gen videyo sa sou chanèl la. Si toutfwa ou ta renmen konn kòman pou download KineMaster sa, ou kapab monte sou chanèl Android DBF la pou kapab konn kòman pou telechaje l. Ok, n ap pati pou videyo a, ann ale. Se yon bagay nou p ap pran anpil tan. Ok, n ap pati pou videyo a la. Ok, n ap pati la, n ap pati. Pou nou pa pèdi tan, n ap pran nenpòt videyo. Yon egzanp. Jis n ap ban yon egzanp, n ap pran nenpòt videyo. N ap pran nenpòt videyo, eskize. N ap pran nenpòt videyo. Ok, n ap chèche videyo a. Yon ti videyo ki vrèman bagay, ki pa twò long. Ok, m ap chèche, m ap pran videyo la. Jis, m pran sa pou m ba w yon egzanp, ok? M pran videyo sa pou m ba w egzanp. Sa e videyo. M pran l pou m ba w yon egzanp. Jis pou w ka wè l. Ok. Sa videyo sa pa antre. Ok, m ap pran nenpòt videyo. Eskize si m ap chèche videyo a fè yon ti tan. Ok, m pran egzanp, m pran sa. Tankou lè w efè sa la. Efè sa men. Nou wè kòman efè sa fèt. Sa se yon efè. Efè sa pa egzanp, ok. Efè sa m bezwen mete kòman pou yo al abòne. W al nan kote ki di kouche. La w wè l? Kouche. W ale nan kote ki di medya. W al nan medya, pati ki di medya, epi w al chèche kote videyo ou te download la ki gen fon vè la. Epi w mete l sou li la. Ok, la nou wè fon vè la. La kounya mwen menm, mwen pral retire fon vè la. Dakò? Ok, la nou al nan chroma key. Mwen sa m di la, chroma key. M klike sou li. Non, ban m klike sou li, wi. M klike sou li. La m aktive ti pwen sa la. Ok, n ap swiv. La nou wè videyo a, la nou wè s'abonner a ki rete pou kont li la. Kounya la, m fin ranje l. Ok, m kite l konsa. Kounya la, m ap ranje ti s'abonner m pou m mete l byen. M ranje l byen. Ok. La swiv pou wè. Kounya w ap wè. Men ni. Ok, ou wè l? Ou wè kòman l vin parèt? La. M panse ke n ap wè l. Ou wè kòman l parèt. E konsa ou ka retire lè ou bezwen retire fon vè nan nenpòt videyo a. M panse ke n ap eseye konprann. Pa bliye, nou gen yon nouvo videyo n ap vini avè. Ou menm ki enterese videyo a, ou menm di m kilè pou m lage l pou ou. Kote ou ka mete yon videyo an background, kote ou mèt fè foto a yon kote, ou kapab retire kote a e ou mete yon lòt imaj nan do. Si toutfwa ou enterese avèk ide a, pa bliye kòmante, like, epi abòne avèk chanèl la pou nou ka jwenn plis videyo. Mèsi paske ou te chwazi gade videyo a. Dakò? Mèsi avèk tout moun.